Bonjou la fami, kòman nou ye? Non pa m se JKL Production. Objektif live sa jodi an se pou m vin pale w de lwa vodou ayisyen an. Avan tou, mwen salye chak grenn moun ki pral gade live sa. Kit nan dyaspora, kit Ayiti. Pandan ke w ap gade live sa, m mande w pou kite yon kòmantè e kite yon like sou videyo sa. E pataje l avèk chak grenn moun ou konnen ka fè sa k rele la spirityalite. Jodi an, nou pral pale de fanmi chak grenn lwa ki gen anndan vodou. Youn nan rezon ki fè mwen chwazi fè live sa se paske gen anpil moun ki ap sèvi lwa men yo pa konn kòman pou yo klase lwa yo. Ebyen jodi an, nou pral pale de fanmi lwa yo. Chak grenn lwa yo, nan ki nachon ke yo sòti, nan ki fanmi ke yo sòti. Lè ke w ap sèvi lwa yo, lè w ap plase yo sou tab, kòman ou dwe plase yo pou w pa fè erè sa anpil moun kontinye ap fè a. Ebyen jodi an, mwen vle ou rete pou tande m, pou gade tout sa ke mwen pral di jodi an ki ap itil ou e k ap sèvi w pou toutan. Pataje live sa ba yon zanmi w, pataje live sa ba yon frè w, yon fason pou l kapab gade emisyon sa ansanm avè w. Ann al kòmanse. Pou fanmi Rada yo, nou genyen yon pakèt lwa anndan fanmi Rada yo. Lè w pale de fanmi Rada, ou pale de lwa ki sòti nan dlo yo. Ou pale de Rada, ou pale de lwa ki frèt yo. Tankou pa egzanp, n ap pran pou fanmi Rada yo, nou genyen Danbala Wèdo, nou gen Ayida Wèdo, nou gen Papa Loko, nou gen Ayizan, nou gen Agwe, nou gen Lasirèn, nou gen Èzili Freda, nou genyen Marasa, nou gen Simbi, nou gen Sobo, nou gen Badè, epi nou genyen Lenba. Fanmi sa yo se fanmi lwa Rada ke yo ye. Fanmi sa yo ou pa ka plase yo menm kote ansanm avèk lwa Petwo. Poukisa? Paske se de lwa diferan ke yo ye. Se yon pati frèt, yon pati cho. N ap antre nan fanmi lwa Nago yo. Lè w pale de lwa Nago, nou plis wè lwa Ogou yo. Lwa Ogou yo, yo plis sòti nan fanmi Nago. Men, gen anpil moun ki souvan ap di, lwa Ogou yo, yo fè pati de Petwo. Non, lwa Ogou yo, yo fè pati de lwa Nago. Men gen nan yo tou ki antre nan fanmi Petwo. Men, yo plis sòti nan Nago. Ann al pran yon egzanp, lè w pale de lwa Ogou, paske gen anpil moun, depi yo di Ogou, kiyès yo wè? Yo wè feray. Non. Depi w wè fanmi Ogou, ou wè se yon pakèt lwa ki sòti anndan yon nachon. Ann al pran yon egzanp ki trè klè. Nou gen Ogou Feray, nou gen Ogou Badagri, nou gen Ogou Balendjo, nou gen Ogou Senjak, nou gen Ogou Chango, nou gen Ogou Panama, nou gen Ogou Yame, nou gen Ogou Tomnè, nou gen Ogou Je Wouj. Lwa sa yo se fanmi lwa Ogou ke yo ye. Yo soti nan yon nachon ki rele Nago. Pliske yo soti nan yon fanmi ki rele Nago, lwa sa yo gen ladan yo ki cho e gen ladan yo ki frèt. Ok, sa pa vle di lè ke yon lwa soti nan fanmi Ogou, fòk yo tout cho. Non, gen ladan yo ki cho, gen ladan yo ki frèt. Gen ladan yo ki soti nan tè, gen ladan yo ki soti nan dlo, gen ladan yo tou ki soti nan dife, gen ladan yo tou ki soti nan van. Ann al pran yon lwa ki soti nan dlo nan fanmi lwa Nago sa yo, nan fanmi lwa Nago a oubyen nan fanmi Ogou a. Ann nou wè, ann pran egzanp, Ogou Balendjo se yon espri ki soti nan dlo. E sa k fè ke espri sa, gen anpil moun ki souvan ap priye l, men yo itilize wonm jòn pou li. Non, lè w di Ogou Balendjo, ou pa itilize wonm jòn pou Ogou Balendjo, ou itilize wonm blan pou Ogou Balendjo. Ann al gade lis lwa Petwo. Lis lwa Petwo sa yo ke nou pral site la yo, se ladan yo le pli souvan anpil erè souvan fèt ladan yo. Yo plase yo sou menm tab ansanm avèk lwa Rada yo. Lè w plase lwa Petwo ansanm avèk lwa Rada sou menm tab, lè sa tab sa li sanse yon tab ki vin mare, yon tab ki p ap travay pou ou menm ki se ougan, pou ou menm ki se manbo. Ann al gade lwa Petwo yo, kiyès yo ye? Lwa Petwo yo, nou jwenn Èzili Dantò, nou jwenn Ti Jan Petwo, nou jwenn Jan Dantò, nou jwenn Marinèt Pye Chèch, nou jwenn Bosou, nou jwenn Granbwa, nou jwenn Simbi Makaya, nou jwenn Simbi Andezo, nou jwenn Simbi Dlo, nou jwenn Mèt Kafou. Lwa sa yo se lwa Petwo. Lwa sa yo se lwa ki cho yo ye, se lwa ki sèvi e ki sèvi avèk mouchwa wouj, ki sèvi ansanm avèk mouchwa nwa. Lwa sa yo tou se lwa ki bwè kleren, pike, se lwa yo tou w ap jwenn ladan yo tou ki bwè diven. So, ann al gade kèk lwa ki sòti nan fanmi Èzili. Lè w pale de fanmi Èzili, paske gen anpil moun, depi w pale de fanmi Èzili, kiyès yo wè? Yo wè sèlman Èzili Dantò. Yo se wè sèlman Èzili Freda. Non, nan fanmi Èzili an, li chaje ansanm avèk lwa ki sòti anndan nachon sa. Se yon nachon li ye, se yon package li ye. Li chaje avèk lwa ki sòti anndan l. Men, kòm nou menm Ayisyen, se nou k ap chwazi, nou chwazi de grenn lwa ladan l, epi tout lòt yo, nou kite yo anba. Ann al gade nan fanmi Èzili yo, kiyès yo ye? Gen Èzili Freda, gen Èzili Dantò, se de lwa sa yo nou wè ki pi komen nan fanmi eskòt Èzili a. Genyen Èzili Je Wouj, genyen Èzili Mapyang, gen Èzili Manbo, gen Èzili Flanbo, gen Èzili Bwa, gen Èzili Lasirèn. Sa vle di fanmi sa a, se yon fanmi ki anndan yon ti package Ok, anndan yon ti package ki rele Èzili. Ann al gade kèk lwa e gwo bwa oubyen simbi. Ok, lwa gwo bwa oubyen simbi. Lè w pale de lwa gran bwa oubyen lwa simbi, nou jwenn simbi antre de zo, gen moun ki rele simbi an de zo, se simbi antre de zo, se yon lwa ki viv alafwa dlo dous e li viv alafwa dlo sale. Li pa gen pwoblèm lè l nan lanmè e li pa gen pwoblèm an menm tan lè l nan dlo dous. Gen simbi dlo, gen simbi makaya. Simbi makaya, nou wè gen anpil moun ki itilize l sou regleman, gen moun tou ki itilize l kòmsi pou yo fè beny nan peryòd makaya, se yo plis travay ansanm avèk lwa sa ki rele simbi makaya, se youn nan espri ki fè gwo tretman fèy. Ann al gade, genyen simbi ganga, gen simbi anpeka, gen simbi la, gen simbi dlo. Ok? Simbi sa yo, yo fè pati yon ekip lwa ki chita nan dlo. Pliske lwa sa yo, yo chita nan dlo, yo jwe yon gwo wòl nan nanchon lwa sa yo. Ann ale byen, lè w pran azaka, lè w di azaka, depi w tande pale de azaka, gen anpil moun ki gentan wè se sèlman kouzen zaka ki fè pati de eskòt azaka. Lè w di azaka, se yon nachon ki genyen plizyè lòt antite ki sòti ladan l, plizyè lòt grenn lwa ki sòti anndan nachon sa. Genyen Azaka Mede, gen kouzen Zaka, gen kouzen, genyen Jan Filip, gen Azaka Tonè. Gen Azaka Tonè, a vle di, nachon sa, anndan nachon sa, genyen prèske 5 a 6 lwa ki sòti anndan l. Se pa sèlman kouzen Zaka ki responsab eskòt oubyen fanmi Azaka. Ann al gade nan lis lwa gede yo, paske gen anpil moun, Depi w pale de Gede, kiyès yo wè? Yo wè Gede Nibo. Non. Lè w di eskòt Gede ou di oubyen fanmi Gede, ou wè se yon kategori lwa ki anndan yon sèl nachon. Oke? Kòm nou menm, se nou menm ki ap chwazi dèfwa, nou chwazi sa ki fè nou byen an. Ann avanse. Nan fanmi Gede yo, nou jwenn bawon Samdi, nou jwenn bawon Lakwa, nou jwenn bawon Simityè, nou jwenn bawon Kriminèl, nou jwenn bawon Pikan, nou jwenn bawon Lendi, e nou jwenn Papa Gede, nou jwenn Gede Nibo, nou jwenn Gede Mazaka, nou jwenn Gede Lento, nou jwenn Gede Zayan, Zarenyen, nou jwenn Brijit, nou jwenn Grann Brijit. Ok, gen Brijit epi gen Grann Brijit. So, sa yo se fanmi Gede. An nou avanse pou lwa dlo yo. Pou lwa dlo yo, kiyès yo ye? Lwa dlo. Gen anpil nan nou ki souvan ap pale, yo souvan ap di nou lwa dlo, lwa dlo, men gen, e pa tout, e pa nou tout ki konnen kiyès li ye. Kiyès yo ye? Ebyen lwa dlo yo, nou jwenn Agwe, nou jwenn Lasirèn, nou jwenn Labalèn, nou jwenn Danbala, Danbala wè do, s on lwa ki chita nan dlo, e li chita alafwa nan touf banbou yo tou, paske si w wè ou pa jwenn Danbala wè do nan dlo, ou kapab ale nan touf banbou yo, w ap jwenn li paske espri sa a, s on espri ki chita kote ki gen frechè. Nou genyen ankò, kòm lwa dlo, nou gen Simbi dlo, nou gen Ayida tou, Ayida wè do se yon lwa dlo, nou genyen Simbi antre de zo se yon lwa dlo. Ann ale, ann avanse ankò, nan lwa Kongo, tankou pa egzanp nou pral pran nan nanchon lwa, tankou lwa Kongo, nou gen lwa Ibo, nou gen lwa Petwo, nou gen lwa Rada, nou gen lwa Kongo, nou gen lwa Nago, nou gen lwa Gede, nou gen lwa Kreyòl. Lwa Kreyòl, tande byen, gen anpil moun ki souvan mal eseye konprann yon pakèt bagay k ap di lan vodou. E an nou avanse, sa ki pi enpòtan jodi a, gen anpil moun ki ap sèvi lwa, men yo pa konn jou lwa yo, yo pa konn koulè lwa yo, e yo pa konn ofrann lwa yo. Lè ke w ap sèvi yon antite, ou pa konn koulè l, ou pa konn jou l, oke, ou pa konn ofrann pou kapab fè ansanm avèk antite a, ou vin sanse mare. Oke, ou vin sanse mare. Pa gen moun ki ap sèvi lwa pou l pa fè sa k rele yon charit yon jou pou lwa. Pa gen moun k ap sèvi yon espri yon jou pou l pa fè yon ti ofrann pou espri a. Wi, li enpòtan. Senbòl yon espri, se kisa l ye? Se koulè espri a. Se swa mouchwa, oubyen yon bag, oubyen yon lòt bagay kèlkonk ki senbolize yon senbòl pou yon espri. Oubyen vèvè espri a, tou sa, se li ki yon senbòl. Ann al gade non. Lè w pran Papa Legba, Papa Legba, ki koulè mouchwa Papa Legba? Koulè mouchwa Papa Legba, Legba sèvi avèk wouj, li sèvi ak nwa. E jou Legba se lendi. Tande byen, Papa Legba, li sèvi avèk mouchwa wouj, li sèvi avèk mouchwa nwa. Sa pral depan de lakou a. Fò m byen presize, sa pral depan de lakou a. Gen moun ki pa sèvi ansanm avèk Legba avèk wouj. Yo sèvi avè l a mov. Gen moun tou ki pa sèvi avèk a mov, yo sèvi ansanm avè l avèk nwa. Sa vle di, sa pral depan de lakou a. Jou l se lendi. Pou ofrann Legba, Legba renmen kafe, li renmen tabak, li renmen manje ki senp. Sa se ofrann Legba, papa Legba, se ofrann li. Lè w ap pran Danbala Wèdo, Danbala Wèdo koulè l se blan, ok, koulè Danbala Wèdo se blan. Men gen moun tou ki ba l mouchwa vè, men vrèman koulè Danbala Wèdo se blan. Jou yo onore espri sa ki se Danbala Wèdo a, se jou jedi. Kisa ou kapab mete kòm ofrann oubyen kòm yon, m te ka di sa, kòm manje pou Danbala Wèdo? Se ze, se lèt, se bagay ki blan Danbala Wèdo itilize. Ann al gade pou Ayida Wèdo, koulè Ayida Wèdo se blan epi se koulè klè. Ok, gen moun tou ki bay Danbala, ki bay Ayida Wèdo vè, men koulè l prefere Ayida Wèdo se blan e se koulè klè. Jou l se jedi toujou. Ayida Wèdo renmen bagay dous, li renmen ze epi li renmen lèt. Ann al pran pou Èzili Freda. Èzili Freda, koulè Èzili Freda se woz e blan. Gen moun ki sèlman ba l woz, men yo pa ba l blan. Gen moun tou ki bay Èzili Freda sèlman koulè blan, yo pa ba l koulè woz. Jou Èzili Freda se jou jedi. Ok, Èzili Freda renmen flè, li renmen bagay dous epi li renmen pafen. Ann al gade pou Èzili Dantò. Èzili Dantò, koulè l se wouj, se ble. Poukisa koulè Èzili Dantò se wouj, se ble? Se paske li se yon lwa ki de manyè. Li alafwa yon lwa e li alafwa yon gad. Pliske lwa sa s on lwa de manyè, li alafwa cho, li alafwa frèt. Se pou rezon sa li pote wouj e li pote ble. Gen moun ki ba l sèlman koulè ble, men yo pa ba l mouchwa wouj. Ok, jou Èzili Dantò se jou samdi, men gen moun tou ki onore l jou madi. Ok, gen moun ki onore l jou madi. Kisa Èzili Dantò manje? Èzili Dantò manje bannann peze, gen moun tou ki ba l fwi, gen moun ki ba l bagay pike. Ok, ki ba l bagay pike. So, e ann al gade pou eskòt feray la. Lè w pran ogou feray, ogou feray yo sèvi avè l a mouchwa wouj, jou l se mèkredi, se vandredi, li manje bannann peze, yo ba l kabrit, e li renmen bwason l se wonm, epi li renmen anpil vyann kabrit. So, ann al pran pou agwe. Koulè agwe se ble, se blan, jou l se madi. Manje l se fwi lanmè. Ok, se fwi lanmè, li renmen bagay blan, li renmen bagay ble. Lè m ap di ble a, se pa koulè sa. Se ble syèl la. Ok, ann al gade pou agwe. Agwe, koulè agwe, m te di l deja, m te gentan di l, koulè lasirèn se ble e blan. Jou l se vandredi, bagay dous, li renmen pafen, epi l renmen miwa. E koulè gran bwa se vèt. Jou l se dimanch. Li renmen fwi, li renmen fèy, epi li renmen lòt manje. So, koulè simbi, simbi se vèt, se ble, jou l se madi. Li renmen dlo, li renmen fwi, epi li renmen manje senp. E koulè gede se nwa, se mov, se blan. Jou l se samdi. Li renmen kafe, li renmen manje, ok, li renmen kòm manje prefere gede, nou plis jwenn se bannann boukannen, se aransèl, epi piman. So, sa se manje gede renmen manje anpil. E nou genyen Brijit, koulè Brijit se nwa, se mov, jou l se samdi. Manman Brijit renmen bagay dous, li renmen kafe, epi li renmen manje ki senp. So, se la ke nou kanpe live lan jodi an. E yon pwochèn fwa, e si ke ou ta renmen mwen pale de yon lòt espri pou ou sou platfòm sa, oubyen nan emisyon sa, ou kapab kite yon kòmantè si ke ou renmen emisyon an, ou kapab kite yon like, ou kapab pataje l avèk yon zanmi w, yon frè w, pou yo kapab jwenn plis kontni ki gen pou vini sou chanèl YouTube sa. Mèsi avè w ki pral gade emisyon sa. Mèsi avè w tou ou menm ki pral pataje, ki pral pataje, ki pral like emisyon sa, ki pral kite yon kòmantè. Mèsi anpil. So, mwen te kontan ansanm avèk nou.